Es tan difícil de predecir la forma en que tú juegas. No encuentro respuesta ni en la E sa k ap fèt, byenvini nan videyo sa. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kijan ke ou menm ou kapab verrouiller, an franse, an anglè yo di lock, yon konvèsasyon oubyen yon chat. Mwen gen de WhatsApp sou telefòn mwen, donk mwen pral montre w diferans ki genyen nan sa ke mwen ap di a. Lock yon konvèsasyon, yon chat, e answit lock WhatsApp dirèkteman, ki diferans ki gen ladan. Ok? Mwen gen WhatsApp Business e WhatsApp Messenger. Men, pou lock chat lan, se sou WhatsApp Messenger ke w ap kapab fè l. Ok? So, se WhatsApp Messenger sa. Vwala, m ap montre w, men mwen gen yon chat ki lock la. Ok? Ki diferans, lè w klike sou li, ou wè l mande pou moun nan ekri fingerprint li, pou l mete l. E WhatsApp Business li menm, so, depi w ouvri l, sa vle di li tou mande w fingerprint. Sa se WhatsApp ki locked, ki diferan de yon chat ki locked kote ke moun nan ka al sou WhatsApp ou, li pase tout konvèsasyon yo, li gade. Ok, pran pa egzanp, ou gen yon ti boubout w ap chat anba ansanm avè l, ou yon ti gason, oubyen w se yon ti fi, ou gen yon lòt timoun, oubyen ou gen yon lòt moun, w ap chat, w ap ekri anba ke ou pa vle mennaj oubyen madanm ou, oubyen mari w konnen, ebyen ou kache konvèsasyon sa. Donk li ka pase, li desann. So, w ap wè gen non ke mwen bouche la. E se pou mezi de sekirite mwen bouche yo, mwen pa kite nou wè yo, ok? So, konvèsasyon l pase, epi l gade, l pa wè anyen ke w t ap pale, men ou gen yon moun ki anba anba ke w ap ekri ansanm avèk li. Epi answit, donk moun sa, li p ap ka konnen vrèman, men li ka sou WhatsApp la, li wè tout lòt nimewo, tout lòt mesaj, men moun ou mete ki nan konvèsasyon ki lock lan, se ke li p ap kapab wè li. Donk, kounye a, kisa w bezwen? Vwala. W ap wè, m gen yon mesaj ki monte de konvèsasyon ki lock la, e w ap wè konvèsasyon ki lock la, li di m gen yon nouvo mesaj, w ap wè se ke mesaj lan, li pa afiche. Ann ale, m pral montre w kisa w ap bezwen pou w kapab fè sa. Kisa ke ou bezwen pou w fè l. Ok? Ann ale, premyèman, nou sot pale de WhatsApp Messenger. Kisa w ap fè? W ap bezwen vini sou Google, ok? Sou Google, w ap ekri WhatsApp Beta, jan w wè li ekri la, WhatsApp Beta, kòmsa. E answit, lè w ekri l, men ni, w ap vini, sa ka parèt nimewo 1, WhatsApp Beta. E answit, piske mwen m gentan fè konfigirasyon, se sa k fè WhatsApp Messenger monte an premye. Men, asire ke ou jwenn WhatsApp Beta, ok? Li di konsa, now, no information is available for this page. Li di pa gen enfòmasyon, etsetera. W ap klike sou li, ok? Lè w klike sou li, w ap retann li. Vwala. Kounye a, ou wè, li make WhatsApp Messenger LLC, welcome dans, ou wè, gen de mesaj ki moute la, sa vle di, moun nan, menm ke l ap itilize WhatsApp la, li p ap gen aksè pou l wè mesaj la paske li lock, li verrouillé. Ann ale, talè, ban m di w eksplikasyon an. Vwala, now, ou sou sa a la, wi, w ap wè gen yon kote ki make, mesaj la m kwè se te tès, yon bagay konsa, ou envite pou teste, epi w ap just klike teste, ok? M pa konnen si l ap an anglè, men se teste. W ap just klike sou ti mesaj la. E depi w fin klike, kounye a l pral make welcome the testing program, epi l ap di w ou teste, yon bagay konsa, ok? Kounye a, lè w fin fè sa, ou klike sou ti mesaj la, ou dakò ke ou teste l. Kounye a, kisa w ap fè? Yo di ke w ap resevwa yon update nan WhatsApp Messenger ou. Donk, fòk ou al fè update lan sou telefòn ou. Donk, kounye a, w ap sòti sou li, pa bliye. E si w gen yon pwoblèm a videyo an, ou gen ti kesyon ke ou vle poze, poze kesyon. Men asire ke ou swiv tout bagay, epi answit, ou kapab fè menm demach ke m fè a. W ap vini sou Google Play Store kounye a, lè w fin sot fè sa nou sot fè a, demach la, epi w ap ekri WhatsApp kounye a. Now, lè w rive, w ap wè kounye a, li make pou update oubyen mise à jour. Donk, pa m lan, se an anglè li ye, sa k fè l make open. Kounye a, mwen gentan update li deja, just ou menm w ap just klike nan ti bouton update la oubyen mise à jour an, epi answit, l ap update, epi lè fini, w ap gen aksè avè l. Kounye a, lè w fini kounye a, pa bliye se WhatsApp Messenger, se pa WhatsApp Business, ok? W ap retounen kounye a. Donk, ou fin fè de bagay sa yo, kounye a, ou prale sou WhatsApp ou an, ki se WhatsApp Messenger a. Kounye a, vwala. Kounye a, admettons ke moun sa a, nou wè non li, ansanm avèk mwen, pa gen pwoblèm. Epi, sa se, nou klike la, vwala, epi nou desann anba. Vwala, nou wè chat lock. Kounye a, sa vin disponib la. Ou wè, kounye a, w ap di lock this chat with fingerprint, avèk anprent ou. Fòk telefòn nan, bon, kanmenm, li gen anprent. M pa konnen, si l pa gen anprent, kiyès ki l ap ka mache? Vwala. Epi ou klike, epi kounye a ou mande w pou antre fingerprint ou pou ka lock li. W ap mete l, ok, boom, e li gentan aksepte fingerprint lan. Fingerprint lan se yon dwèt ou. M pa konnen, dwèt ke w vle mete an, le pouce, l'index. Bon, jeneralman, se l'index, m pa konnen si ou menm ou vle itilize yon lòt dwèt, ok? Epi ou fè back, ok? Kounye a, lè w vini, èske nou wè moun nan la ankò? Non, l pa la. Men, kounye a si w bezwen wè l, kounye a, lòt moun nan ki pre telefòn ou an, l ap vire, l p ap konn anyen, ok? Epi w ap klike sou Locked chat. Kounye a, kisa w ap fè? W ap fè, boom, epi li di w li unlock. Kounye a, vwala. Nou wè de chat sa yo, se yo menm ki lock. Kounye a, sa se mesaj ke youn nan moun yo voye ban mwen. Nou wè ke 3 mesaj, ebyen, li locked kounye a. Kounye a, si w bezwen unlock li, w ap fè menm bagay la. Kounye a, ann pran nou pa egzanp, mwen gen WhatsApp Business sou telefòn mwen, m ap fè yon tès pou nou, pou nou kapab wè, n ap deverrouiller WhatsApp la, rekonèt li, vwala, li pran la. Ok, kounye a kisa n ap fè? N ap chèche WhatsApp ke nou genyen an. Se li menm sa. Kounye a kisa n ap fè? N ap fè, n ap di n ap voye yon mesaj kòmsa. Vwala. Ok, nou voye plizyè mesaj sou lòt WhatsApp la, ki se WhatsApp Messenger. Vwala, nou wè kounye a mesaj sa yo moute. Kounye a kisa n ap fè? N ap prale pou nou wè, pou n li mesaj la. Ok, sa se mesaj ke nou fèk voye ki soti de lòt WhatsApp la. Kounye a nou pral lock chat sa, oubyen konvèsasyon. N ap klike sou li kòmsa, epi n ap klike kote bagay WhatsApp moun nan ye a, epi n ap vini, n ap vini, n ap desann, n ap wè kote ki make chat lock, men chat lock, ki vle di konvèsasyon verrouillé, epi nou, pou nou ba li, epi nou antre fingerprint nou, boom. Vwala, li aksepte, e answit li ap prale nan, ok, locked chat. Kounye a, kisa n ap fè? N ap retounen, kounye a, nou te wè talè a, mesaj te moute, n ap retounen sou business lan, n ap voye yon menm mesaj sou li, pou nou wè èske mesaj lan, pandan moun nan sou li, èske l ap wè mesaj la. Ok, ann revoye yon mesaj ankò. Vwala, boom. Vwala, kisa nou wè? Yo di gen 5 mesaj from the chat. Èske nou wè yo pa afiche non moun ki voye mesaj yo, yo pa afiche anyen, sèlman yo jis di nou gen mesaj ki vini, men nou pa konn ki moun ki voye mesaj la. Ebyen, se konsa, e vwala, nenpòt mesaj la li te mèt se yon foto, yon videyo, wè, moun nan voye, ebyen kounye a menm ke mennaj ou te ap itilize telefòn ou, ok, vwala, li p ap ka wè mesaj yo, l ap sèlman wè lòt bagay yo, mesaj moute se vre, men li p ap ka ba li, li p ap ka gen aksè pou l gentan li mesaj yo. Donk kounye a, mwen montre w sa, donk m espere ke ou pa al nan kont a mennaj ou oubyen mari w oubyen madanm ou pou sa, men se yon astis oubyen se yon bagay ki vrèman enpòtan e nan nouvèl e mizajou ki ap fèt yo ke WhatsApp mete. Donk m panse ke li vrèman enpòtan. Donk si w te renmen videyo an, di nou nan kòmantè a kòman sa te ye pou ou e pa ezite follow nou, swiv nou sou Facebook, Instagram, Twitter, YouTube osi, Alexandre Max Faubert. E si w gen kesyon, poze nou li nan kòmantè a, n ap reponn ou. E si w gen yon videyo ke w ta renmen nou pote pou ou tou, di nou sa, n ap fè l pote pou ou. Bye bye, à la prochaine.